Ravin nan pa janm netwaye. Epi lè dlo a vini, pa gen kote pou l pase. Se egzakteman nan 24 jiyè a li fè wout li, ou konprann? So, se sitiyasyon sa. Si nèg yo pa netwaye tout ravin nan, plèn depi soti dèyè gran prizon pou desann dèyè do lise Philippe Guerrier pou pase la, pou al tonbe boulva, pwoblèm sa ap toujou demere. Èske w konprann? Paske lè dlo a vini la, li pa ka pase anba pon an, li frape nan miray sa, epi tout moun nan zòn nan inonde nèt. Gwo dlo moute, se kounye a la, e nèg yo vini la fè ti graten, men m poko wè sa k ap regle a. Fò nèg yo manyen vrè pwoblèm nan, fò nèg yo manyen l. Ou konprann? Se sa, papa. Donk, kòman moun nan zòn nan ye menm? Monchè, tout moun pran dlo, tout moun pran dlo. Alò, moun ki aletaj yo pa pran, men tout, depi w gentan desann, tout yo tonbe nan dlo. Ou konprann? Tout moun ap goumen, mete dlo deyò chak jou. Ankò, mwen menm, tout do m ap fè m mal. Ou konprann, nan mete dlo deyò, sa vle di ke dirijan yo manyen vrè pwoblèm nan, ke nèg yo kire kanal yo, yon fason lè dlo a vini, l ap pase nan wout li dirèkteman epi l al tonbe nan lanmè. Men apre sa, se dlo sa ki bay tout lèt a dlo, ki ba tout devan Rejina, tout Kap Deli, tout boulva sa li. Se dlo sa. Èske tout tan nèg yo pa vin rezoud pwoblèm sa, pwoblèm nan ap toujou demere. Epi tout moun ap toujou inonde ankò. Ou konprann? Pandan tout tan lapli ap tonbe a la, m wè ane sa a, oubyen fwa sa a, bagay pi dejenere. Pi dejenere. Paske m ap pale avèk de, kòmsi de granmoun ki t nan zòn nan, yo di dlo a konn pase, men se pou la premyè fwa yo viv sa. Se pa de sab ki pa la non. Se pa de sab ki pa la. Bagay yo vrèman grav. Sa di pa gen kenn otorite ki vizite n la a? Monchè, m pa ka di pa gen kenn otorite ki vin vizite nou la non, paske si w konstate gen materyèl k ap travay nan zòn nan, men ou poko vrèman santi ke gon nèg yo ap, nèg yo dèyè rezoud ti pwoblèm nan. Paske yon pèl fòk vini la, dèyè do m nan, li fè 2 kout pèl lè l fè wout li. Pa gen anyen nèg yo fè vre. Men se yon gredè ki la k ap grate, gen plis pase 2 zèdtan la, poko vrèman gen gran choz. Si lapli a vini la, moun anba dlo pi rèd. Pou moun ki pa okouran, èske ravin nan te gentan kire deja, se lapli a k fè l konsa, oubyen èske l potko kire menm? Monchè, sa ka gen yon mwa nèg yo te fin kire dèyè do nou la. Men difèt ke travay la pa kontinye, lè dlo a vini plen ak sab ankò epi li koule nan lari a. Sa vle di nèg yo nan yon lojik fè ti bout travay, fè ti bout travay, epi travay la pa janm fini. Epi lè lapli vini, espas ki te fouye a yo plen ankò epi dlo koule nan lari. Sa vle di se pou nèg yo fè yon travay total. Ou konprann? Donk, sa vle di si lapli sa va tonbe la. Si lapli tonbe la, nou nan dlo pi rèd. Nou nan dlo pi rèd. Paske pa, kanal yo pa, kanal yo pa kire. Vrè pwoblèm nan se kanal yo. Vrè pwoblèm nan, ke nèg yo kire tout kanal la nèt pou dlo a jwenn wout li, lè l vini epi l al tonbe nan lanmè, sou boulva. Men kounye a la, èske pa gen konstriksyon ki fèt sou kanal yo ki koz ke dlo a debòde? Bon, sa se a dirijan yo pou yo wè, majistra, direktè TPTC, tout sa, pou ki gade. Se sûr ke ou ka wè yon ti kanal ki tou piti. Sa vle di konstriksyon yo, se yon pakèt konstriksyon anachik, yo pa bon. Ke nèg yo pran rezoud pwoblèm sa a yon fwa pou tout. Paske ou pa ka nan yon lojik depi lapli tonbe nan yon vil, dezyèm vil nan yon peyi, tout moun nan pete kouri mèt la. Yon pakèt boule dlo santi, kanalizasyon, nou gen pwoblèm kanalizasyon, nèg yo pa regle yon mèrd vre, excusez-moi l'expression. Ke nèg yo pran responsablite yo pou moun nan vil la pran, pou moun nan vil la pran yon souf. Ou imajine, fen dane, anpil dyaspora ap desann nan vil la. Vil la santi, mesye. Tout vye dlo, labou, pa gen anyen k ap rezoud. Ke nèg yo pran responsablite. Sa vle di la, ou menm kòm jèn, ou wè ke malere pa gen fèt. Malere pa nan fèt. Pa gen anyen, men, pa gen anyen. Bon, imajine se Okap ki pi safe, ki pa gen pwoblèm ensekirite. Men malerezman, avèk sa ki gen la, si nèg yo pa degaje yo, rezoud sa le pli vit ke posib, Okap la vrèman, bon, se boulva n genyen. Bon, men boulva plen labou. Men pou moun zòn nan, Derose, kòman moun zòn nan patisipe oubyen antisipe nan travay sa? Monchè, moun zòn nan vrèman patisipe. Lè nèg yo vin la, tout moun kanpe avè yo, sipòte yo, achte bagay pou yo, ankouraje yo. Men nou pa gen anyen n ka fè ankò ke retire dlo voye deyò. Lè lapli tonbe ankò, retire voye deyò. Paske pèl pa ka fè travay sa. Pou moun ki konnen lèt G a, nou konnen fò souvan konn gen machin ki konn pakin, sitou leswa, moun yo pa gen kote pou met machin yo, se nan lari a machin yo sanse dòmi. E pandan peryòd dlo sa yo, pa gen dlo ki al a machin? Pa gen viktim, pa gen viktim, pa gen bagay. Viktim yo pa vrèman grav. Dlo a te pran kèk machin, l al lage nan kafou 24 jiyè a. Pran machin? Enhen, dlo a bwote machin tou mèt la. bwote machin ki te kanpe la al mete nan 24 jiyè a. Men apre sa, e pandan peryòd lapli a, moun yo retire machin yo, e sa k fè pa vrèman gen gwo pwoblèm pou machin. Men apre sa, dlo antre, ou wè tout kay, ou wè men konplèks Kano la, tout kay ki nan liy nan la, depi se moun ki ret anba, tout moun pran dlo nèt. Tout moun pran dlo nèt, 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 nèt. E pa gen moun ki epanye? Pa gen moun ki epanye. Yon dènye mo avèk, kòm jèn Deròz epi pou otorite. Dènye mo a, mesye, vil la se pou nou li ye. Ann fè yon jan, menm jan y ap di Okap pa Ayiti a, ann pwouve ke Okap pa Ayiti nan tout sans. Mesye, nou ankouraje nou pou n pran responsablite nou, kire kanal yo, rezoud pwoblèm sa, epi tout moun ap bat bravo pou nou. That's it.